E pa tout nen doktè ka fè pwenti. Nen w ka gen yon ti domajman oubyen nen w ka bezwen yon ti virgil bagay pou l ka, tankou kounya m al fè nen m bon nen m vin konsa. Koupe chawony men gade. Men sa doktè a fè wi, li pran de bò yo, l antre l. Wè men ni. A di l pran sa l koupe l, li pran sa l koupe l epi tou l rekole yo anba la paske se anba la yo kole yo. Wè? Men ki fòm nen m pral gen la? Figi m tou defòme wi. M vin tounen yon chovsourit. Gen yon bèt wi ki konsa. Men. Ou tande alò w tounen yon chovsourit. Ou konprann? Sispann kite moun ap mete nou devan pou nou fè malpwòpwete, pou nou fè bagay ki pa, ke nou pa ta menm anvi fè. Ok? So manman Jimmy ti nen w te byen pwòp menm ke l te gwo, menm ke l te laj, li te alafòm kò w. Ki kote cheri? Nou mache jedi a. Ti John, sa map di yo koupe yo, lage yo papa. Ti John ou gon jan ou fèm soufri, ou pa kap kite map soufri nan nivo sa. Laj mwen pa bonm tan poum soufri ankò John. E sa fèm batay depi nan bonè poum pa nan soufrans. Pou map rele timoun pou timoun pa pikòp, Ti John pa kite pèda soufri. Yo konnen mwen konnen w konnen. Sa se bagay zanmi k ap pale. M ap redi l pou ou ankò. Yo konnen. A se yonn. Ou konnen. Keep going. Mwen konnen. Oh Bondye. Ya. Total la pran men w, mete tèt ou anba zorye kote w ye a viv e kontinye viv.